Fè bagay se yon aktivite ki enpòtan pou anpil moun. Swa pou pran plezi, swa pou fè timoun, e pafwa se pou tou de ka yo. Men malerezman, konn gen ti pwoblèm ki anpeche sa byen mache, e anpil fwa se lakay gason yo. Se poutèt sa, IC Plus TV pote pou nou ti videyo sa a sou difikilte ke yon gason ka rankontre nan pèfòmans seksyèl li. Avan nou kontinye, pa bliye abone w avèk chanèl la si w potko fè sa. Pèfòmans yon gason nan fè bagay repoze sou 4 pilye. Premye an se libido, dezyèm nan se ereksyon oubyen bann, twazyèm nan se ejakilasyon, katriyèm nan se ògas. Kidonk, lè yon gason gen pwoblèm pou l bay bon sèvis, se youn nan pwen sa yo ki afekte. Ann kòmanse ak libido. Libido se yon sansasyon ki pral pouse yon moun gen anvi fè sèks. Yon senp videyo, yon imaj ousinon yon son gen dwa fè anvi an manifeste. Yon nèg ki gen pwoblèm libido, li pa sou fè bagay oudimwens anvi fè bagay li diminye. Li gen dwa pa menm panse ak koze konsa malgre tout sa yo fè pou eksite l. Alimantasyon, to òmon, tankou testostewòn, kèk maladi epi medikaman, se faktè ki kapab afekte libido. Pafwa, li difisil pou yo arive konprann yon gason ki gen yon bès de libido. Sa konn kreye gwo fistrasyon, sitou bò kote patnè moun sa a, ki gen dwa panse ke se li menm ki pa atirant ankò, oswa nèg la pa renmen l ankò. Ereksyon an li menm, se tou senpleman lè peni an gonfle ak san aprè yon eksitasyon kèlkonk, sa ki vin rann li rèd pou reyalize ak seksyèl la. Nou souvan tande pale tou de ereksyon matinal, kote ke gason an leve tou blende, li menm, se yon fenomèn ki pa bezwen eksitasyon, se jis yon mekanis otomatik ki kontwole pa sèvo a. Ebyen, pou yon gason bande, fòk dabò li vle sa, fòk sikolojikman li dispoze. E si faktè sa yo reyini, sèvo an kòmande bann lan, veso yo jwenn mesaj lan epi yo fè travay yo, kote yo pral dilate pou pèmèt ke san antre nan peni an. E apa de sa, kantite òmon yo, menm jan nou te di anvan, yo jwe yon wòl enpòtan nan pwosesis bann lan menm jan ak libido a. Yon pwoblèm bann, sa yo rele enpwisans lan, yo jwenn li a 50 pousan lakay gason ki gen ant 40 a 70 an. Sa vle di, nan rès 50 pousan an, anpil jèn gason konn soufri de li. Se yon bagay ki konn kreye gwo jèn lakay gason, sa ki pa ta dwe fèt. Ti mesye, nou pa oblije fistre si n pa ka bande. Paske, fistrasyon an p ap fè lòt bagay ke agrave pwoblèm sa. E pa ezite di patnè an sa, e wè yon medsen pou chache konn koz lan. Pwoblèm ereksyon an gen dwa primè, konsa tou li gen dwa segondè. Lè li primè, se lòske endividi an pa t janm rive bande yon jou depi lè l atenn pibète l. Pi souvan, orijin lan sikolojik. Li ka santi yon kilpabilite si l bande. Pa egzanp, si l leve nan yon fanmi ki toujou ap pale fè bagay san maryaj mal, li gen dwa santi ke se yon peche si l bande. Sa ka tèlman ankre nan li, ke menm ereksyon matinal lan li pa janm genyen. Konsa tou, gen dwa se paske moun nan pè entimite l, sètadi li pè rete toutouni devan moun, oubyen li toujou deprime. E andeyò de psikoloji an, yon defòmasyon nan sèks li ke li fèt avè l gen dwa lakoz tou. E bò lakay nou gen yon mit ke anpil moun leve avè l, kòmkwa si lè nèg lan te bebe, pandan manman l t ap ba l tete lèt te tonbe sou peni l, li pa gen dwa janm bande nan vi l. Bon, brèf. Lè pa ka bande an segondè, se lè gason an te ka bande e bann sa te konn tire, epi britsoukou li pa ka fè sa ankò. 80 pousan nan ka sa yo koze pa yon pwoblèm òganik, sa vle di yon pwoblèm fizik. Si veso yo tankou venn yo gen yon fuit, san an p ap ka rete nan peni an pou kenbe l rèd pandan lontan. Moun lan ap bande, men bann lan p ap dire. Sikoloji an pral antre lòske pafwa twoub sa gen dwa lye a yon moun an patikilye oubyen a yon espas. Gen gason ki pa ka bande pou yon tip de fanm, poutan ki bande devan yon lòt, oubyen ki pa ka bande devan fanm ditou. Pwoblèm pa ka bande a, li gen dwa koze pa kèk maladi tankou dyabèt, tansyon, ti kriz AVC tanzantan, e pafwa pwoblèm aprè yon operasyon ki gen rapò ak ògàn seksyèl, tankou yon operasyon pou retire pwostat. Nan ka sa, anplis pwoblèm òganik lan, pifò gason vin devlope yon pwoblèm sikolojik ki pral rann pwoblèm bande a pi konplike. Pafwa yon gason pa ka bande pou yon moman men li reprann li aprè. Lepli souvan se akoz konsomasyon anpil alkòl, dwòg, epi monte bekàn tout lasent jounen. Medikaman se youn nan faktè ki ka lakoz sa tou. Se sa k fè anpil gason ki sou medikaman pou tansyon oubyen pou pwoblèm kadyak konn refize swiv tretman an, tou senpleman paske efè segondè yo aji sou pèfòmans seksyèl yo. Kòmkwa, yo pito mouri, men avèk tout bann yo nan kò yo. Ann avanse kounye a avèk ejakilasyon epi ògas ki se de bagay diferan. Nou souvan tande pale de ejakilasyon prekòs. Nou pa dwe konfonn li avèk pwoblèm ereksyon. Yon nèg ki pa ka fè anpil tan bande, sa pa vle di li se yon ejakilatè prekòs. Paske, menm si bann lan pa dire, sa pa vle di nèg lan pa voye. Ejakilasyon prekòs konn koze pa prèske menm bagay ki lakoz pwoblèm bann yo. Yo pale de ejakilasyon prekòs se lòske nèg lan voye avan menm ke ni li menm ni fi an satisfè. E wi, nèg lan gen dwa voye men l pa atenn ògas. E li defini selon 3 kritè esansyèl. Tan ant bann nan avèk ejakilasyon an kout. Dezyèmman, gen yon pèt de kontwòl. Twazyèmman, nèg la oswa patnè an devlope yon detrès sikolojik. Yon ejakilasyon ki vini aprè 1 minit penetrasyon, ou mwens, ka pèmèt kalifye nèg sa de ejakilatè prekòs. Men li obligatwa pou 3 kritè nou site anvan yo la pou apiye sa. Ejakilasyon an se jis spèm lan ki evakye, tandike ògas lan se plezi ke nèg lan pran nan sa. Nan ògas lan, se sèvo an ki fè prèske tout bagay. Dayè, se poutèt sa yo konsidere l kòm ògàn seksyèl ki pi enpòtan. Si tout ejakilasyon te vle di ògas, ti mesye, kijan nou eksplike lefè ke nou konn leve maten, nou jwenn nou sal kò nou, san ke nou pa gen okenn pyès souvni de yon plezi kèlkonk? Medam, sispann panse ke depi yon gason voye pandan l ap fè bagay avèk nou, li satisfè. Se yon mit. An rezime, menm si yon gason gen yon bèl berejèn nan jaden dedenn li, sa pa vle di li ka fè bon legim. Fòk yo mete l sou sa, e tou fò l dispoze pou l sou sa, fò l ka bande e kenbe bann sa, fò l ka voye e fò l jwi sa. Sa vle di, fòk gen ògas. N ap raple ke move rannman sou kabann pa ta dwe yon fatalite. Men malerezman, se yon sijè ki pwovoke anpil jèn. E pa sèlman ann Ayiti, men nan plizyè lòt peyi. Tout gason ki gen pwoblèm sa a ta dwe ka pale l san pwoblèm, swa avèk patnè yo oubyen ak yon doktè, paske pafwa li ka swanye. Pran towo ak magi pa ta dwe solisyon an, paske melanj sa a pa bon pou sante nou. Ni magi, ni towo, se 2 eleman ki pral kontribiye pou tansyon monte e yo ka pwovoke gwo kriz. Yon lòt bwason ki ase kouran nan peyi an, ki se felina, li kapab pwovoke gwo entoksikasyon. Gen remèd natirèl, tankou grenadya, jenjanm, epi fruits de mer, tankou lanbi, kapab ogmante pèfòmans seksyèl nou. Mesye k ap pran Viagra san avi medsen yo, si n al lopital pou yon lòt pwoblèm, toujou di doktè an ke nou konn pran Viagra, paske gen kèk lòt medikaman ke yo pa dwe preskri w si w abitye pran l. Se mèt kò ki veye kò. Si w te apresye videyo a, pa ezite ba nou like lan, epi swiv nou sou rezo sosyo yo, Facebook, Instagram ak Twitter.